Winnie, mèsi mon amour, m pral gade sa. Mèsi chérie. Dosye Chichi, Wendy. Kòman relasyon sa te fè soude, kòman l fè desoude? Vwala. Mwen ou menm mwen rize Dominique. Vwala, kòman relasyon sa te fè soude, kòman l fè desoude? Chichi gen fanm, e a, sa m ap di la, m konnen Chichi nan kalalou vre, men e pa t sou sa m te ye, ou konprann mwen? Wi. Kòman l nan kalalou a? Wi. Rete sou sa, Chichi. Paske li te ezyaz. Ou konprann? Ou pa konn Chichi nan sista? M pa konn bagay. A monchè, Chichi nan sista ansanm avèk Kassoumi. M ap di la. Sa w di m la? Bagay m konnen m di w la, wi. Chichi nan sista avèk Kassoumi. Wè, a, w ap konnen, wi. Wi, wi, w konprann. Wi. Epi Chichi, Chichi te nan sista tou ansanm avèk dam nan, wi. A. Oh, mèsi Jean Saint-Thierry. Oh. A, fanm Seyan! Nou pa konnen. Ki sot fè album. A. Li te fè Fatima. Fatima, vwala, n ap vini. Bondye fè nou k ap pale. M pa t konnen mwen menm. E nou k ap pale. Non, men se nou k di l. Èske mwen k di Fatima la? Se pa t menm Fatima m t ap di. Kòm nou di l, m aksepte. Wi, nou di l, m aksepte. E pa t menm Fatima m t ap di. E pa t menm. Wi, w konprann, wi. Fatima e fanm Seyan? E ou k te di sa? E ou k te di sa? E nou di Fatima e fanm Seyan? Nou di bagay sa la wi, fè nou kenbe l la. Wi, wi, wi. Men sa se nou k di l. Non, e ou menm ki. Gade, si ULCC mande band sonò la, y ap wè nou di l wi. Nou pral chache l, yo te di l avan. Ah, e sa l ap mande, ou konprann wi. Sa kounye a m pral oblije pran yon lòt avoka pou m defann tèt m, sa e bagay gade. Bon, ann pati. Dosye Chichi avèk Wendy, kòman relasyon sa te fè soude, kòman l fè desoude? Sa vle di Chichi te toujou gen, ah, Wendy te toujou Etazini. Ok? Sa vle di li konn Wendy, si Wendy ap fè mizik. Epi Chichi, lè sa a Chichi te plase avèk Panch nan Dèlma 89 la. E m ap fè nou konnen son panche l. Li tèlman panche byen, non tou rete pou li. Sa vle di li rete, li rele Panch. Sa vle di gason te konn ap vole sou do Panch. Non tou rete. Sitou Joseph. Misye te fè yon ti tan nan kay avèk Kako ansanm avèk patnè k rele Afistòl ki gen bòkyè kounye a. Kal kale. Afistòl Cheveswa. Ou Cheveswa. Kounye a misye nan yon zòn, wè, misye nan yon zòn Tinizi, e kote l, e nan yon konpayi Chitwòk l ap travay. Brèf, pason, wè, Chitwòk, wè, ou konprann? Se la Afistòl ap travay. Ou konprann, wè. Li te jwenn yon ti djòb tou lave bokit nan wilri ayisyèn. Kote ou fè bay bokit ti bagay sa. Wè, non, men fò m dekòtike bagay yo ba nou. Wè, ou konprann, non, men, ou konprann, bagay la rele Ayiti an detay, fò n bat tout ti detay. Kijan Sanba dòmi, kòman Fostè leve. Pandan w ap di sa, gen Maxime Lucien ki di, fo zen. Wè, fo zen. Fo sa, kòman l ekri? FAIX? Wi. Ah, ok. Men l ekri an kreyòl. F-O. Èske zen an se bon zen? Wi, bon zen. Bon zen li ye. Sa vle di, Wendy te toujou gen fanm prefere l lòt bò men l ap kraze de twa moun isit. Wendy te gentan kraze ti dam ki te ansanm avèk Sébastien an. Lè sa a l te potko a Carel, Sébastien Pierre, m ap pale w ti sè Ansito Mercier a. Yo kontinye yon ti Diana Mercier, vwala. E nou k di l, e pa mwen. Ok, wè, vwala, wè. E pa t menm de li menm m t ap pale menm. E nou k di l. Ti sè Ansito genyen ki. Wè, w konprann? Wi, bon, e nou k di l. Ok, kounya la. Wen e kounya la lè Panch vin kite Chichi yo te konn ap fè ti video bagay sa li te gentan menm fè krèy avèk ti dam ki renmen avèk se fo Sifrael ki isit la e ti dam wouj sa te konn ap fè ti video avèl brèf pason wè ou konprann ti dam sa kiyès li renmen? Ok epi kounya la Chichi ap pran ti kraze nan men Wendy akote men fanm lòt bò a. te konnen bagay sa. Men kòm li pa la pou l satisfè Wendy, li di Wendy, met kapòt. Kraze moun ou men met kapòt men w konnen pwojè maryaj tout bagay sa, pwoteje tèt ou men l konnen Chichi. Okontrè, li te menm di konsa, si w ap kraze Chichi, sa e fanm lòt bò a wi k ap di sa. Li di si w ap kraze Chichi, ou mèt kraze l men pa al nan lòt moun, li konnen se yon grenn moun k ap pran nan sòs li. Konprann? Kareman. Epi dosye rete la. Kòman Chichi fè vin plake ansanm avèk Wendy ofisyèlman? Se yon bagay Wendy pa t janm vle moun konnen. Sa vle di l ap kraze Chichi akote men l pa t vle afiche l paske se fanm lòt bò a ki te sponsò Wendy. Sa vle di malgre wè Wendy t ap fè ti kòb isit la, kòb yo pa t sifi pou te reponn a bezwen l. Fanm nan te still kontinye ap voye lajan bay Wendy isit. Pataje live la pou nou Bala! Epi Chichi kounya la ki kòmanse l santi l kòmanse vedèt pase wè fanm pòtoprens se konsa yo ye depi wè yo pran 1 2 3 yo gentan pran 10 kraze nan men w yo gentan santi nèg la e pou yo l ye menm lè yo te konnen w te gen nèg paw menm lè yo te konnen w te gen fanm prefere w ou konprann wè yo konn menm fè jalouzi menm lè madanm ou rele w yo move yo pa dakò pou pale devan w brèf pason epi. Chichi vin jwenn on kontra Goose Bar pou l te fè on sware ansanm avèk Fatima. Se nan sware sa a, Seyan te konn pran Fatima chak aprè pwogram pou l al kraze l. Chichi fè ti chante tou. Wè, Chichi fè ti, li fè ti chante l tou, konprann, wè, konprann, wè. Li fè ti chante l tou ansanm avèk Fatima. Se nan bagay sa Seyan te vin rankontre avèk Fatima, ba l woulib, tout bagay sa, ou konprann? Bèl bagay sa. Patnè a te konn desann anba tou, patnè ki te konn ap kraze w la, Eddy Jackson Alexis. M pa konn si l toujou nan baz, brèf, bon, se pa sou sa n ye, ou konprann mwen? Wi, ou konprann. Epi kounye a la, men Chichi te, Wendy te tèlman pa t vle afiche l, lè sa a li te sou, li te gon, a, kòman rele sa a, Subaru Forester, gri, plak la te LL 14 119. Wi, li te konn vin depoze l lè sa a, ou konnen nan briko lokal, l al depoze l jis anba, li pa depoze Chichi devan ba l. Ey, si w renmen yon nèg, nèg la ap vin depoze w yon kote, li pa depoze w devan biznis lan, l al depoze w prèske 50 mèt pou w retounen monte ankò. Sa vle di l pa t vle afiche w. M pa janm pa la, m gen dwòn pase RSF. Ou konprann mwen? M gen dwòn ki RSF. Ay ti tenten Max Léveillé, Woodline Syndic k ap fè jounal la, deja se figi yo l ap achte. E paske deja pa vle ban m 2 chèk isit la k fè l pa ban m djòb sa. M kapab, dayè m pa menm bezwen yon bout papye. Ou wè Max ap vin la, oh, bagay leve, m pa bezwen anyen. Men enfòmasyon. Bon, n ap tounen. Epi kounya la, lè sa, Wendy kòmanse e ta prale, èske albòm Wendy, m pa sonje ki albòm li te ye non, gon albòm Wendy t ap siyen e Leyogàn? Endetwonab, m pa konnen kèl. Endetwonab, dezyèm albòm. Bon, e te albòm sa. Lendetwonab. Lendetwonab, papa. Wè, se albòm sa e Wendy ta pral siyen. Lè sa, se Chichi ki t ap dekachte CD bay Wendy siyen pou remèt moun yo. E se Chichi tou ki t ap touche lè sa. Lè sa, Wendy te gon zanmi fi l tou ki te la tou. Wendy nan mitan, Chichi agoch epi lòt dam nan adwat. Ou konprann? Se li menm ki t ap rale postè bay. M te la, m konn tout enfòmasyon. Epi kounye a la, ou konnen, lè sa, se te yon vant siyati epi prestasyon. Sa vle di lè misye fin siyen pou l jwe pou piblik la. Pou l jwe, ya. Kounye a la, Chichi kole nan kò Wendy poukisa w pa tou afiche m. Paske l tou bezwen pwofite piblik la pou l afiche. Pou yo wè l. Wi, ou konprann, pou yo wè l dè bagay sa. Kounye a la, nan fòse, fòse Wendy, men Wendy pa t vle non, li di non, si m avè w, m ap travay tout bagay sa yo, fò w ka afiche m, fò w ka fè piblik la konnen tout bagay sa yo. Ou konprann wi. Men fanm lòt bò a still toujou ap voye lajan. Ou konprann? Lè fanm nan, lè fanm nan kontinye, wi, djòl la chofe mesye, wè. M wè sa. Se l tonbe nan vant mwen, l fè tchwè. Mazora ou sye nan klimatizè a wi. Eh, pa pèmèt ou, e malere k swe, je transpire. Vwala, wè, wè, gran nèg transpire. Epi kounya la, se lè kounya la li fòse Wendy afiche l. Lè l fin fòse Wendy afiche l kounya la, men Wendy fè sa kont li menm. Si w ap gade ekspresyon vizaj misye, li di ay madanm mwen bagay sa yo, ou konprann wè, c'était pas voulu. Voilà le mot, ou konprann wè. Ou li nan Petit Robert, le grand Manitou, ou konprann wè. Epi kounya la piblik la di wi, Chichi, madan Wendy, Chichi. Men se yon bagay yo genlè te konnen tou, kòmsi bagay la te anba anba, ou konprann wè. Kounya lè yo fin afiche l, a tèl pwen, Chichi mande mikwo pou l te chante avèk Wendy, Wendy gentan fè enjenyè son an, on, lè sa e te bi, wè, lè sa e te Bimix ki t ap fè son, gentan fè l fon sin di mikwo a pa bon. Paske malgre wè l fin afiche l, li pa t vle bagay. Brèf! Epi kounya la, lè Chichi vin afiche l, foto fèt, ou konnen, gen fotograf ki sou moun, foto gentan fè tout bagay sa yo, foto a jwenn fanm ki lòt bò a. Fanm ki lòt bò a di konsa, li pral bay Chichi yon leson pou listwa. Li di konsa, an, ou chita la, ou jwenn kabann kounye a ou bezwen zòrye, Jina te la avan Tampico, m pral fè w konnen kiyès ki mwen menm nan. Wè, epi manman dam nan tou konn ap bay dam nan kòb voye bwat pou Wendy isit tou, tout bagay. Sa vle di tout frechè w te konn wè sou Wendy yo, gwo chèn yo, e pa t lajan pwogram li te konn voye, se fanm lòt bò a ki te konn ap voye pou Wendy. Vwala! Epi kounye a la, ou konn kisa fanm nan fè pou l ka pyeje, pou l ka pyeje Chichi ansanm avèk Wendy pou Wendy ka kite l. Ou konnen fanm nan gen kòb nan men l. Kounye a sa l fè, li monte yon patnè. Yon patnè ki rele James Laporte. Wè, li monte misye. Ou konprann? James Laporte sa, misye li rete nan zòn Queens. Zòn Queens sa, se kote sa yo te bat Roro Nelson. Wè, yo te bat Roro Nelson pandan l t al jwe yon foutbòl. Lè sa patnè a te la. Wè. Ah, je transpire, ou konprann, m pran anpil enfòmasyon. Lè m di w, gade teren sa, lè yo te fin bat Roro Nelson, se patnè a ki te sove l. Patnè ki te konn ap kraze. Ah, patnè, ah, misye fè Cheri Kores, ah, e papa la une. Non, e pa Baba, Baba fè Cheri Kores, misye jwe nan Cheri Kores. Jean Gady Bien-Aimé, nèg Okap sa pa sa. Kounye a misye gon sik k ap kraze la, tout bagay sa papa. Ou konprann mwen? Se pa sou anyen non. Li malad aktyèlman la e nan yon basement l ap dòmi e Dezirab ki ba l kote pou l dòmi. Jean Gady Bien-Aimé pa anyen kounye a la. Wi, kareman. E pa sèl li menm ki pa sou anyen tou. Pa bliye papa Gaël Bien-Aimé. Wi, konprann. Ki mele m, m bèl, sa k gen la? E ou k ret a moun, m pa ret a moun non, m pa konn manje lakay yo non. Wi, ou konprann mwen? E. Chak wikenn, tonton Dezirab ap bay misye 150 dola ameriken. Jan ka di byeneme. Sa e ti don l ba li. Li bay patnè a tou 50 dola ameriken. A, patnè sa m te wè l t ap sèvi nan yon bagay kasa chanpèt. Mora Junior Etienne! Egzakteman, misye t ap sèvi. Bon, brèf, pason. Wi, ki bò m te ye ankò? Ou te, ou te. Ok, lè l ta pral pyeje Chichi a. Wè, vwala, wè, fanm sa ta pral pyeje Chichi. Kounye a, li pwograme yon nèg ki nan Queens ki rele James Laporte. Kounye a, l di misye, m ap peye w, ou gon misyon pou mwen. Men, e se madan Chi, e se madan Wendy a, bon madanm nan ki nan tèt bagay la, men gen de twa grenn limena tou ki nan baz la tou wi. Men kounye a li menm se li ki te chèf de fil la. Yo rele nèg la, yo fè l ap plede ekri Chichi, yo pa kite l pale nan telefòn. Plede ekri Chichi tèl bagay sa yo bagay, li di Chichi o m jwenn kontak ou sou Facebook tout bagay sa yo, m renmen w tèl bagay sa yo. Men Chichi te toujou ap fè ti fil a retòd, ou konprann? Paske sa k pou li a ba li, li te renmen Wendy vre. Li te renmen l a tèl pwen li pa t mande pou l afiche l. Ou konprann? Wè. Epi kounye a la, pale, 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 fanm nan vin konvenk. Fi vin konvenk, e nèg la vin konvenk Chichi avèk ti transfè. Ou konprann wè? Men mezon transfè, MoneyGram, tout bagay sa yo, ap voye ti transfè pou Chichi. Ou konnen ti malerèz pye blanch pa sou anyen. Ou konn Chichi a pa sou anyen. Ou konprann wè? Li plen egzema nan pye tout kò l tòtòt. Wè, plen plen zètòk. Ou konprann wi. Anba tete l plen bagay. Epi kounya la, kounya nan transfè, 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 transfè kounya, men kòb transfè sa yo e pa nèg la k ap bay li vre, se bon madan Wendy avèk lòt baz la k ap bay kòb la pou voye Chichi. Kounya kibò randevou klase? Otèl Oasis, nèg la di l ap rantre. James Laporte. Wè nan Queens lan. Wè. Men se dam yo k toujou ap finanse. Kounya l vin desann, li kraze Chichi. Men kote Chichi al pran nan kou a, nèg la pa janm rele Chichi fasil e sèl lè l rive nan èpòt la, on lè konsa, li gen dwa rele l, se tèks sèlman. Misye di konsa l pa gen tan, li se bus driver yo, kòmsi moun k ap mete elèv, elèv lekòl yo. Brèf! Epi kounya la l fin kraze Chichi, fè foto tout bagay sa yo, epi dam nan konpile tout bagay yo, epi li voye l bay Wendy, li di konsa, Men fanm mwen wè w afiche avè l Ayiti a, men sa k ap pase. Wendy tèlman sezi, kounya li tou mande Chichi kite. Se lè sa a Chichi te kòmanse kay, kòmanse mache kay Manbo Manita. Manbo Manita sa, wè egzakteman, Manbo Manita sa l te konn travay pou Patrick Moussignac. Ou konprann tout bagay sa yo. Sa vle di men kòman Chichi pran nan yon pyèj san l pa konnen, sa vle di e bon madan Wendy k monte bagay la pou li. Sa vle di tout grimas ou wè Wendy t ap fè nan èpòt la, manti Wendy pa t janm gen anyen vre. Se yon fason l ap chache pou l sove sou manzè. Ou konprann vre? Wendy pa t janm gen anyen vre afè. Men efektivman. Li pa t malad vre? Non, li pa t malad. Non, li te malad. Men kòmsi m ta di w, misye te gen tout lisidite l sou li nan èpòt la. Lè l t ap fè makak sa yo, se moutre l t ap moutre, se pou maladi a l pati manti, se bezwen l te bezwen kite Chichi pou l tou vire do l ale. Sa vle di, men kòman dosye a te ye, men kòman relasyon soude, men kòman l deside. Sa vle di, Chichi pran nan yon bagay. Mizik! Wè! Mwen te di w. Wi. Ou te gen yon premye ko-animatris nan emisyon an resaman ke w revoke, ki al fè, al fè pale, ki di ke ou te mande l kouche, l pa okipe w, etc. Men aktyèlman la ou gen yon lòt ko-animatris ki rele Johanne César. Vwala, wi. E n ap gade sou paj Facebook ou, jan w ap poste fi sa a, ok? W ap poste l san makiyaj, sa nou panse de li, sou ki baz? Ok, m pral di w sou ki baz. Reponn byen wi akize. E se youn nan kesyon m pi byen kontan w poze. Men w ap pèmèt ban m yon ti tan pou m elabore. Ou pa gen anpil tan. Depi sou revokasyon jiska. W ap tou ban nou rezon revokasyon an, Alicia? Bon, enpe, men ban m di w, nan tout travay gen sa k rele etik pwofesyonèl. Ok. Èske w konnen si Yvner revoke m la, Giner chwazi pa di poukisa? Wi. Paske sa rele sekrè administratif. M pa konn si l gen yon lòt tèm, men se konsa m konsidere l. Revokasyon Alicia. Tout sa ki di. Wi. Epi ki pa yo pa pale de li konsidere pou vre. Ok, gade, revokasyon Alicia vini se pa paske li pa pèfòman nan show a. Paske lè m fè videyo a, m fè videyo a avèk yon etik pwofesyonèl. M pa oblije di kisa moun nan fè. Mwen sèlman di gen sa k rele enkonpatibilite. Tout moun gen yon diksyonè, yo gen sa, yo gen Google yo ka al tape enkonpatibilite, kisa l vle di. Li ka enkonpatibilite de karaktè, li ka enkonpatibilite nou pa ka antann nou. Menm nan relasyon amourez gen enkonpatibilite. Ou konn a yon nèg ou renmen nèg la men nou pa ka viv, sa se enkonpatibilite li ye. Moun yo pa fè diferans ant enkonpatibilite avèk enkapasite. Enkapasite ou tou wè moun nan li pa kapab. Dayè, si Alisha pat ka fè djòb la, li pa tap rive sou 4 mwa. Depi sou 1 mwa m tap voye l ale. Ok, sa vle di m pa oblije bay tout ti detay. Alisha fè yon bagay nan administrasyon ki pa bon, se mwen menm ki mete fen a sèvis li. Se mwen ki siyen lèt li menm. Dayè mèt televizyon an pat vle m voye l ale. Se mwen ki pran desizyon an paske demokrasi se pou mwen li ye. Ok sa vle men map redi l ankò Alisha se pa kapab li pa kapab fè show a paske l fè 4 mwa si l pat kapab. Dayè li fè konprann ke mwen Mwen te mande l, e paske li mande m. Nou tande sa yo deja, ki vèsyon pa ou de koze a? Non, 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 ban m tou, kòm ou nan kesyon, ban m tou elabore. Li fè konprann ke se mwen k mande l kouche, li demisyone. Manti, li pa demisyone, mwen k voye l ale. Sa se premye manti a. Ban m di w, ou konn ann Ayiti, lè on nèg, ann di pa egzanp, ban m pran egzanp la sou Ricardo. Ricardo, ou gen on antrepriz, l ap bay on fanm on djòb pou l kouche l. Se depi avan fanm nan gen djòb la, l ap mande l kouche. Sa vle di, si m t ap, e anplis, si m t ap bay on djòb nan demokrasi pou m kouche moun nan, m pa t ap fè konkou. M t ap annik rele nenpòt ti fanm m abitye kouche, epi m annik di a cheri, e fanm mwen, e m plas m ap ba w, m pa t ap fè konkou. Ou pa konprann? Sinon, si m met moun nan nan konkou a, l ka pa bon. Anplis, lè y ap ba w djòb pou kouche w, se pa apre 4 mwa m t ap mande kouche. Se depi avan. Brèf, bon ok, pason, sa ete kesyon, rezon k fè Alisha pa nan demokrasi a, se pa yon kesyon de enkapasite, se yon kesyon de pwoblèm administratif. E mwen k revoke l a men pa m, e revokasyon sa a, li pa gen pou l wè a mèt televizyon an ni BET. Se mwen k revoke l pou, e l konn kisa. Li just ap fè akizasyon. Bon, ou konnen moun nan panike, li ka mete nenpòt bagay. Brèf. Ok, kounya la, ki bò n te, ok, e prezans Johanna César la. Poukisa? W ap poste kounya, w ap ekzibe kò fi a sou Ou pa t fè sa pou Alisha? Foto l, e pa kò l. Lè w di kò l la, moun nan toutouni. Non, men sa se foto l. Poukisa w pa t fè sa pou Alisha? Poukisa se pou Johanna w fè sa? Non, poukisa m fè sa pou Johanna? W ap wè tout foto m poste yo, li pa gen mekòp. Gen yon move travay k ap fèt nan Storm la ke nou pa konnen, m ap pwofite di l la. Makiyez ki nan Storm nan ap boykote Johanna paske li te zanmi Alisha. E w ap wè premye show Alisha fè a, yo maske l tankou yon rèn kanaval tèlman yo mete poud nan figi l. L ap boykote l, espre m fè kounya m di kon, m di Johanna, voye tout foto w gen san makiye, ban mwen m poste sou paj yo, pou moun yo wè diferans ant lè w pa makiye avèk lè w makiye. Si w ap gade, gen youn nan foto yo mwen soutitre, Èske l ka fè show a san makiyaj oubyen a makiyaj? Se poutèt sa, men pa gen anyen. Se poutèt sa mwen poste foto l pou moun yo wè. Ou pa vin fè nou dous la. Non, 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 se pou moun yo. Non, men si w mande m esplikasyon, fò m elabore. Ah, avoka pa di m bagay. Ay, kaka la non. Si w pa defann mwen, w pa touche. Sa k te pase mèkredi te pase, sa k ka pase la ankò. Ok, bay lajan m deyò. Akize! Ou te jire. HVV. Parce que si tu manges l'argent Chango, il faut payer Chango. Ouais. Ou te jire pou di tout verite. Voilà, ouais. Kesyon. Wi. Èske mari nou, fi an pa vle yo site non l, men mari an deside ouvèteman li pa gen pwoblèm. Ki mari? Ann ale. Gen mari yon fanm ki di l ap tire w paske w ap file madanm li. Èske se vre? Nèg sa pwomèt ou pou l tire w. Mari on fanm. Ki non l? Kote non l? Sa ka rive, m ap file on fanm vre. Men nan tout sa m gen m ap file yo, m pa konn si l gen mari. Pandan w a Jenny an. E pandan w a Jenny an wi, sa rive. Wi. Èske nèg, mwen sa m bezwen konnen, èske nèg lan vrèman li pa pwomèt ou ke l ap tire w pou kite dèyè madanm li an repo? Ki nèg, ki non? Non, non. Ki non moun sa? Non, li pa di m sa. Ok, pa genyen. Nou gen prèv, nou gen prèv. Ricardo Mathieu. Pa gen moun, pa gen moun. Ricardo Mathieu, ou gen yon bagay kounya ou pral voye pou nou. An atandan, on lòt kesyon. Wi, an atandan, gen lòt kesyon. Ansyen madanm ou, Mercedes. Èske w toujou ap kraze l? E de madanm wi m te gen. De ansyen madanm. M te gen yon Mercedes, m te gen yon Volvo. Mercedes. N ap pale de Mercedes. Ah, ok, wi. Èske. Ou toujou ap kraze l? Non. Ok. Kesyon pou ou. Ti pitit ki ou raple w? Èske voice la pare? Non. Voice la pare? Li pare. Ok. Mazora di non. Pa gen gason ki te pwomèt li l ap tire l paske l t ap file madanm ni. On a des preuves. Wè. Lage pou nou. Le jugement est près. Mazora, m ap fè w kite fanm mwen trankil. Sispann rele l 24 sur 24. Mazora, m ap fè w kite fanm mwen trankil. Sispann rele l 24 sur 24. Sa ye la? Sa sa vle di la? Sa se prèv. Nan tout fanm ou, nan tout fanm ou file yo, nèg la di w, Mazora, kite madanm ni an repo. M gen enpresyon genlè se yon nèg Jenny te gen, l pa di m sa. Ou pap vin pase dèyè la menm. W ap reponn a kesyon an. J'ai l'impression. Tu as l'impression? J'ai l'impression. Ou konn ki vwa sa, Mazora? Men m pa gade, men m pa konprann sa. Sa w vle di la? Ou vle di se nèg sa, se nèg Jenny k ap pale avan la? Se nèg Jenny. Se nèg Jenny. Paske w ap wè lang misye lou. Mazora, Mazora, kite madanm mwen trankil, 24 sou 24. Wi, konprann wi. Misye pa yon Ayisyen. Ou fèk sot di w gon pil fanm w ap file la. Pandan ke w avèk Jenny. Sispann rele madanm mwen. Non men, men m pa t bon non. Ou ka ap file w poko bon. W ap file la. Wi. File la. Premyèman, li di w si w pa kite l ap tire w. Wi. Non men m pa jwenn voice sa. Akize. Li pa voye l ban mwen. Akize, akize, tande, tande, tande. Wi. Men la, men m pa tande kote li ap tire la non. Medam, nou konnen gen de bagay ki louch, fò n toujou poze kesyon sou yo. Egzakteman, wè. Akize Mazora, èske Alisha te rele sou e pou ba l yon lèt revokasyon? M pa t deside bay rezon, men kòmanse bay li. Paske sa rele etik pwofesyonèl. Ou konn poukisa m p ap bay vrè vrè rezon k fè m revoke Alisha a? Si m bay vrè rezon, ou konnen l gendwa pa janm travay nenpòt kote? Sa vle di pa fè sa, pa pyeje l. Poukisa? Si m bay vrè rezon, kèlkeswa administrasyon l gendwa al travay la, yo gendwa pran sa pou yo pa janm ba l djòb. S on pòt mwen kite ouvè pou li, li pa konn sa. Pandansetan, li menm l ap eseye fèmen pòt la avèk dè akizasyon l ap pote kont mwen menm. Se poutèt sa m pa bay rezon an. Paske li s on moun ki gen avni. Dayè, li act trè byen nan show a. M jis pa vle bay vrè rezon an pou pòt pa fèmen sou li, pou l ka jwenn djòb yon lòt kote. Si w Metropole oubyen Karayib rele l pou yo ka. Paske si yo konn sa l fè a, ou konnen yo p ap ba l djòb okenn kote. Ya dekouvri sa pou kò yo. Sa vle, ya dekouvri l pou kont yo. E m p ap janm reponn. Wè, m fini. Akize. Wi. Mwen raple mwen, mwen pa ra, mwen raple mwen te gen yon ti dam ki te vini la, li te Miss. E li te siyen Mondésir osi. Schneidine Mondésir. Schneidine Mondésir. Vwala. E li di ke se fanmi w ke l ye. 1, w ap di nou si se vre. Dezyèmman, Schneidine gen anpil posibilite ke yo te ofri l li, men ta sanble se kraze ou te kraze l. Èske se vre? Ditou pa. Okontrè, se yon moun mwen te fè foto avè l depi premye fwa m t al jwe distenksyon avèk BET. Epi kounye a la, l te bezwen sipò. M kwè montan te monte a 3075 dola pou l te al nan yon konkou Orlando, Miss Supranational, yon bagay konsa. Epi kounye a la, lè l vin, se nan yon entèvyou m t ale epi l konnen m siyen Mondésir. Epi l di m konsa, o a pa Mazora e Mondésir siyen? Enben gen dwa e fanmi l. Lè l vini nou pale, nou vin wè pa gen lyen familyal vrèman. M di l bon petèt gen dwa se papa m ki ta, manman m ki t al yon kote oubyen fanmi m yo, yo fè l. Bon petèt depi nou siyen Mondésir, nou ka jwenn. Epi li mande m sipò a, se pou la premyè fwa mwen mande moun. E lè m mande moun nan, m mande moun pou yon lòt moun. Mwen te voye l anbasad, jou sa m te gen cho isit la, m ba l badj mwen, yo ba l viza 5 an sou non m. Sa vle di pa t gen okenn relasyon fè bagay ant mwen menm a Schneidine Mondésir. Men l pa sè m. Ok. Li te, li konn rele m frè, lefètke kòmsi m ta di w m siyen Mondésir, men nou m pa nou pa gen lyen familyal. Mazora. Si genyen tou m pa konnen. Akize, toutan w ap di Only Jenny. Wi. Pandan ke Jenny pa la, èske kounya si yon fi di l ap ba w yon kraze nan mikwo a la, Jenny ap gade emisyon an, èske w ap pran kraze a nan men l? Only Jenny m p ap pran l. Only Jenny. Mazora w te jire pou w di laverite. M pa pran l. E m poko janm twonpe Jenny nan vi m. Lè m di w twonpe a, nan fè bagay. Akize. Men m koz a lòt fi, ou konprann? Soyez bref. Wè. Akize. A ki entansyon ou koz a lòt fi? Wi, konprann, wè. Talè, jij Tita. Wè, dyòl ou pou pale, avoka. Achevez-le! Akize. Ou, dyòl la chofe. Ou toujou ap di ke nou menm n ap resevwa transfè. Wi. Èske pa janm gen yon moun ki fè yon transfè pou ou? Lè w pale pou gason? Non, non. Si se pou transfè, prèske, prèske chak semèn. Chak semèn, moun voye transfè. Gason k ap voye foto, e transfè ba ou. Nan djòb li. Ou gen Ouzel voye transfè, voye peye cho a, se gason li ye. Se pa zanmi w, gason ki renmen w. Wi, non men gon pakèt moun ki voye, kliyan gason ki voye. Non, hors de travail. Hors de travail, èske w pa konn jwenn transfè? Si gen gason ki renmen m, li pa di m sa. Men gen konn voye transfè pou ou. Non, m ap pale w kliyan. Genyen ki konn voye transfè pou ou. Non men kliyan. Hors de travail, èske gen moun ki konn voye transfè pou ou? Kliyan, zanmi. Men pa moun ki fè m deklarasyon. Sa vle di kliyan avèk zanmi. Donk nou tout konn resevwa transfè. Sa vle di Mazora se yon nèg ki resevwa anpil transfè. Non. Pi fò transfè se mesye a ki di. Wi, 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 wi. Pou fè travay. Pou fè travay. Bon, m ap pale pou fè travay. Se sa k fè dayè. Wi. Ou menm ki biznis ou genyen? Ki biznis ou genyen pou moun ap voye transfè pou ou? Gade avoka, poze kesyon. biznis li gen pou moun ap voye transfè pou li? Jij Pierre-Louis. Men la, ki biznis ou gen pou fè voye 8 transfè sa pou moun? Jij Pierre-Louis, jij Pierre-Louis. Se nòmal. Akize Mazora. Bon, moun ap fè poze nou kesyon kounye a. Non, Wi. E li gen prèv la. Ah, papa, wè. Maître Fanfan. Se nòmal. Vwala, wè, ok. Jij Pierre-Louis. Lòt bò. Se nòmal pou Jisteman. Se nòmal. Se premye bagay. Wi. Se zanmi avèk kliyan. Ou konprann, wè? Konprann, wè. N ap kòmanse site. Wè. N ap pale pou n di ke akize Mondésir fè mas lòt bò. Wè. Se nòmal. Sa sa vle di? Ekoute. Sa sa vle di mas lòt bò? Ekoute. Konprann, wè. Mas avèk papye mache. Wi. Li fè mas lòt bò. Ekoute. M p ap pale avoka fout fè djòb ou. Wè. M peye pou sa. Wi. Nèg la gen dwa deside pati. Maître Fanfan. Wi. Wi. Madam, fò m pale tou. Wè. Fò w pwouve kòb ou a. Nèg la se yon piblisis li ye. Wè. Maître Fanfan, ou pa gen dwa a la pawòl. Koupe mikwo la pou mwen, silvouplè. Ou dakò, ou dakò ke talè a, ekoute, atande. Ou pale talè a. Avoka pa gen dwa pran dokiman non. Son derespektan li ye mwen kòm akize. Wi. Asseyez-vous, Maître Fanfan. Ici, nous les femmes, nous sommes les juges. Li ka li nenpòt bagay nan dokiman, li tounen kont mwen. Ekoute. Ban m dokiman m, madam. E m deside seyans la p ap kontinye toutotan w pa remèt avoka m nan dosye. Ban m dokiman m, madam. Asseyez-vous, Maître Fanfan. Ban m dokiman m. Asanble a, èske nou dakò pou jij la kenbe dokiman? N ap rele sekirite, n ap rele sekirite. Rele, rele, sa w ap rele. Èske w dakò pou l kenbe dokiman m, dokiman m, dokiman m avoka? En tant que juge, je suis ton supérieur. Ale, al chita, Maître Fanfan. Maître Fanfan, asseyez-vous. Maître Fanfan, asseyez-vous. Se jij. E mwen m ap di sa. Sekirite. Depi avoka m nan pa ka mete fouk li deyò pou l pran dokiman yo, m ap lese sal la. Wè, m ap lese. Paske m peye avoka pou sa. N ap ogmante pèn ou an. N ap ogmante. Non, non, je suis ton supérieur, j'ai le droit de prendre le dossier, si les documents. Écoutez. Avoka ka joure manman w. Je dois vous dire que ce cas, c'est un, écoutez. Avoka ka lage im nasyonal la nan lestomak wi. Ban m dokiman m. M p ap fè sa kounya, ban m dokiman. Maître Fanfan. Maître Fanfan, silence, s'il vous plaît. Calmez-vous. Calmez-vous. Rendez-moi mon document. Mesdames et messieurs, je dois vous dire que ce cas, c'est un délicat cas. Wè! Akize Mazora vini maten an. Wi. Li konnen se Meyla k jij an chèf. Epi li deside chwazi tout moun ki konn voye transfè pou li yo. Paske pa bliye. Vwala, wè. Pa bliye. Sezi dokiman. Ou pa gen dwa fè sa. Je vais prendre le document. E ou pa gen dwa manyen tete avoka m nan. Fè respè. Wè, e depi avoka a dous m ka pèdi pwosè a. Akize, ou pa gen dwa a la pawòl. Ou pa gen dwa a la pawòl. Ou pa gen dwa pou pale. Wi, ok. Akize. Ou pale pou di ke Meyla, ou dakò pou di ke ou fè mas lòt bò. Nou konprann sa. M pa konprann bagay sa ditou. E ou deside. Gade, depi w wè yon jijman ap fèt, y ap tounen sou kesyon paske yo fè fayit. Wè, sa se yon bagay ki pase deja. Non gason sèlman, ann ale. Gardy Michel. Wè. Gary Asinthe. Wi. Evens Romelus. Non Meyla. Jean Louis Esdras. Wè, vwala. Wesly pa ladan. Charles Lindel. Non Meyla. Ou asime ke Wesly pa t voye anyen. Evens Labossière. Non Meyla. Carl Winders. Non Meyla. Tout se non gason. Wè. Yo voye transfè la pou Mazora. Yo pran nimewo transfè yo, epi lage yo sou Meyla. Al verifye yo pou wè. Si e pa sou non Meyla, dènye transfè sa yo fèt. Ou lage yo sou Meyla. N ap ajoute, n ap ajoute, n ap ajoute, nan menm lis moun sa yo ki voye transfè pou Mazora, se de moun ke ou mete tèt ou nan biznis avèk yo. Genyen ki di y ap retire paske ou se yon blofè. Sa m ka di nan sa, kounya la mwen menm, m pral nan administrasyon Western Union pou wè si dènye nimewo transfè sa a, si e pa sou Emmanuela Dorestal yo ye. Ou pa reponn a kesyon an. Ou pa reponn a kesyon an. Ou pa reponn a kesyon m poze w la. Wi. Gen moun ki fè biznis ansanm avèk ou. Ou di w ap vann pou, w ap, y ap voye biznis, w ap revann pou yo. Voye kòb pou yo. Ou pa janm voye kòb. Ki biznis pa egzanp? Biznis, genyen yon, premye biznis ke m konnen an, se biznis kilòt. Kilòt? Wi. Ou te menm fè distribisyon avèk lòt jèn fi pou yo vann pou ba w kòb pou ka remèt. Ok. Men moun nan di l pa p ann afè avèk ou. Ok. Paske w pa ba l kòb yo. Wi. Men ou lage chay sou demwazèl yo. Ok, wi. Èske w kapab Di nou poukisa. Ki non moun sa? M pa konnen l, m pa konn istwa sa. Moun nan pa vle non. Sa se yon istwa envante. Li pa envante. Non! W ap reponn a kesyon an. Jamè sa pa janm repete nan vi m. W ap reponn a kesyon an. Sa se yon istwa envante. Li pa envante. Wè, konprann. Kliyan nan pa nan vann kilòt. Wè, ki m pa nan vann kilòt. Men kliyan w la, men kliyan w la mete kilòt. Aha, bon. Kisa kilòt la? Li mete kilòt. Li mete kilòt. Sètèn fwa. Sa se lè, sa se lè m ap fè kanaval, ou konprann? Lè m se atis, m ap fè kanaval, se nòmal pou m degize. Ou konprann, wè. De tout fason, o final ou mete kilòt. Kwa kanaval, dènye kanaval, wè. O final ou mete kilòt. Non, men mete pandan mwen menm, m se yon atis, m transfòme tèt mwen an fanm. Akize Mazora, ou mete kilòt. Egzakteman, si w ap wè videyo a la, kòm w ap wè videyo a la, si videyo pastè Blaze a. Wi. Akize Mazora mete kilòt. Degizman sa ye. Wi, degizman. Akize. Wi. Èske mari Salimache Nacier pa konn fè diskisyon avè w? Diskisyon. Bon! Gad yon silans. Lè misye gade, li wè yon bèl pwatrin tankou m, yon nèg resan tankou m, lefètke tout tan m ap pale avèk madanm li, li gen pwoblèm. Sa ka ba l pwoblèm. Kareman, kareman. Sa ba l pwoblèm, ou konprann? Paske lè l gade l wè yon nèg byen kanpe konsa, dan l blan, ou konprann, e m souri byen, ou konprann, li konsidere nan tèt li ke m se yon advèsè. Ou konprann wi? Men m p ap ba w manti, e fanm nan kanmenm m pa sou li. Ou konprann? Ou konn fanm Sen Michèl, kòman yo cho. Fanm k ap monte kokoya talon kikit. Ou konprann wi? Fanm Sen Michèl tèlman cho, fanm sa yo genlè kòmsi m ta di w se begonn yo flite anba yo. Ou konprann? Tèlman yo cho. Ou konprann wi? Men, pa gen anyen, m pa nan relasyon avèk madanm misye. Misye gen dwa sispèk, bon, se yon dwa nèg la gen pou l fè jalouzi. Misye tou ap fè diskisyon avè m. Li twouve ke, o, m rele madanm li twò ta, ou konprann wi? Ou konprann? Tèl bagay sa, ou konprann? Men m pa ret sou misye, ou konprann? Akize. Wi. Ou djòl la chofe. Ou se yon imen. Ou konn gen vant fè mal. Wè. Ou konn al nan watè. Ou konn al pise. Everything, whatever. Ou konn manje. Wè. Donk sa vle di ou gen yon konsyans. Wi. Konsyans ou poko mouri jiskaprezan paske ou sot jire pou bay verite. Vwala. Èske sa konn rive nan tout manti ou konn bay sou moun yo, sou tout moun ke ou konn bay manti yo, sa pa konn revele konsyans ou pou di w ap fè yon ti poze. Egzanp, Emmanuela Dorestal ou toujou renmen fè manti sou li. Ann ale. Si m ap santre kesyon an, sa vle di èske konsyans mwen pa konn repwoche m lè m bay manti sou yon moun? Never. Spesyalman ou menm. Sou chak 100 bagay m di sou ou, 98 pousan. Ki prèv ou genyen de sa? Men dènye prèv la. Transfè yo. Fo. Non, sa se transfè pa w. Se fo. Non, men dènye prèv la. Men transfè yo. Dènye prèv la. Sa se fo. Sa se fo. Wi. Sa se fo. Ou pa met yon goud ou nan fèt ou te fèt lendi a. Sa se A raple yo n ap di moun nou se dènye moun k ap jije, dènye moun anndan. Aprè sa se moun deyò. Anndan emisyon k ap jije. Son grenn moun Ediana Blaze Meira ki toujou la pou jije tout moun. Li toujou jij. Jodi a papa e ou k akize a. Akize. M gen plezi. Anfòm? Pou m di fanatik yo. Anfòm? Jodi a se mwen k pral jije. Aprè m fin jije moun. Se akize. Paske m kwè 1 Timote 3 vèsè 4 di konsa. Ne jugez point afin yon bagay, m pa sonje rès la anba. Ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés. Vwala, sa vle di si m pa t jije moun, yo pa t ap jije m jodi a. Èske w dakò a vèsè a? Ou dakò avè l? M pa dakò. Ou wè l nan Bib la vre? Avan w fin di l. Ne jugez pas afin que vous ne soyez point jugés. M gen lonè pou m prezante tout piblik la. Non, ou pa gen. Tout moun la. Avoka w. Mon avocat, Jean Philippe Fanfan. Merci, avoka. Konsiy yo se ke se nou menm mwen avèk Ediana ki ap bay moun la pawòl. Lajan nan men w. Merci, Mèt Fanfan. Degaje w. Pral gen bagay. Degaje w fè m gen jijman. Abritez-vous les chameaux. Sinon, lè m te avoka w te kliyan e menm bagay la k ap rive w. Fèmen bouch ou. Ok. Abritez-vous. Sa vle di ke akize ou pa gen pou pale la maten an. E moun ki mandate pou mennen jijman sa. Ok. Jij an chèf jodi a, se yon moun ou pa janm gen pitye pou li nan anyen. Anyen. E se li k pral jije jodi a papa ya. Wi. Epi m ap ba nou non avoka m nan ki se Mèt Fanfan. Wi, Mèt Fanfan. Mèt Fanfan. Ou mèt chita, Mèt Fanfan. Ou mèt chita. Mèt Fanfan. Ou mèt chita. Mèt Fanfan. Wi. Non, ou mèt chita. E m ap di nou. Ou mèt chita, Mèt Fanfan. Depi m ta gen. Ou mèt chita. Pou yon rezon, pou yon lòt, depi yon moun ta gen malè fè flay la. Nou ta rele mesye a blaze. Jijman ranvwaye. Se Mèt Fanfan. Menm jan m te Mèt Mazora. Wè vwala, konprann wi. Se Mèt Fanfan. Meila. Accusé, levez-vous. Men goch ou men dwat, m pa sonje non. Men dwat. An men dwat li ye, wi. Tita. Je jure. Je jure. Je jure. De dire la vérité. De dire la vérité. Toute la vérité. Toute la vérité. Et rien que la vérité. Rien que la vérité. Mèt Tita. Merci. N ap kòmanse ansanm avèk jij prensipal. M anfòm, m anfòm. Jij prensipal, n ap kòmanse ansanm avèk li, ki se Emmanuela Dorestal, Ti Bout Chou, Meida. M renmen sa. Je déclare la séance ouverte. Et voilà. Premye kesyon ke m ap poze w, akize. Je m'appelle Mondésir Auguste. E ou di ke ou sot jire la pou bay verite. Wi, de dire la vérité, rien que la vérité. E daprè sa m konnen, daprè sa ke mwen konnen, e mwen veki, m konnen ou pa janm bay verite. Jodi an, nou jis ta renmen ou bay verite. Eske ou dakò pou bay verite? E jis mande avoka m nan. M ap pale avè w, w ap reponn, e pa avoka ki. Accusé, répondez à la question posée. Èske w janm di laverite? Ou pèmèt mwen? Wi. Akize, èske w janm di laverite? Wi, selon avoka m, wi. Selon avoka w, wi? Wi, apa l la. Ou pa pale selon avoka w, w ap pale de selon ou menm. Wi. Paske se ou menm ki akize a. Gade, gade, yo di w sa. Nan tout jijman, se avoka ki reprezante kliyan an. Ou pa gen anyen w ap di la. Bò isit la, se nou menm ki chwazi kiyès k ap reponn a kesyon. Ok. Ann ale. Dezyèm kesyon. Èske. Avoka, m rekonèt m gon balans pou ou wi. W ap touche la. Èske se vre, lè ou te Miami, wi, avan kovid 19 la, ou te gen yon demwazèl. Zoom, silvouplè. Ou te kraze. Ou te ba l yon tèk bòwonn, oubyen l te ba w yon tèk bòwonn. Li rele Jenny pou l di l sa. Bagay sa te fè anpil lòbèy. Li te prèt pou kraze relasyon an. Zoom. Èske se vre? Pandan m te Miami an, m te fè plizyè kraze. Fò w ta presize non ki demwazèl sa k te rele. Paske m pa t fè yon sèl kraze. Ou di m te fè plizyè. Ou di m fè yon sèl kraze. Li pa t yon sèl, li te plizyè kraze. M di w te fè yon kraze, m pa di w. Nan tout, nan tout plizyè w te fè, w te fè yon kraze. E se sèl demwazèl sa ki te di ke l ap rele Jenny paske ou kraze l. Li p ap kite sa pase konsa. Lè w di kraze, sa vle di. Li fè bagay avè l. Li kraze l. Wi. Li toufonnen l. Paske kliyan m nan pa yon machin. Li toufonnen l. Li pa ka di m li kraze l. Kareman. Li fè bagay avè l. Wi. Ok. Avoka m, mwen mande w. Lè w di l fè bagay avè l, sa vle di l fè biznis. W ap kite l pale. Si yo pa ka lonmen non moun nan. Si yo pa ka lonmen non moun nan, paske nan bagay sa yo pa gen afè tyès pèsòn. Konprann? Pa gen afè tyès pèsòn. Depi w pa ka lonmen non moun nan, Wi. m pa deside reponn kesyon an. Ok. Akize, konbyen fwa w twonpe Jenny? Premyeman, menm Labib di sa. Pa bay fo vèsè non. Non, m p ap bay fo vèsè. Paske w te jire pou w di laverite. Wi, Jenèz di sa. Fò n al gad nan Jenèz 12 la. Vèsè 24. Depi sa w di a n ap rejte l. Wi. Jenèz 19, vèsè 24. Afiche pou nou tanpri. Li di sa. Depi w gade yon fi entansyonèlman ou gentan ou gentan peche. Paske maten an, m ap gade fant tete. E Diana, m konsidere m gentan twonpe Jenny. Ki bò ou wè fant tete Diana? Ki bò? Wè ki jan l ye? Ki bò? Gade, ou gentan kòmanse bay manti la. Non, pa Akize, kòmanse bay manti. Non, selon ou menm ki sa k twonpri pou ou? Twonpri se pa monte sou vant yon moun. Akize, depi ou gen entansyon sèlman ou gentan twonpe Jenny. Ou konprann? Akize Mazora. Ok. Non, sa se elabore. Repoze kesyon ankò pou m pran sans li byen. Akize Mazora, n ap raple ou gen dwa pou reponn kesyon sèlman. Ou pa gen dwa pou di anyen ankò, sinon avoka w la k pou defann ou. Ok, pa gen pwoblèm. Lè w fin reponn kesyon an, ap silans. Wi. N ap pale atravè de fè. Ok. Ou di w wè fant tete Diana. Ki bò w wè fant tete Diana? Non, se pou m te montre w depi m gen entansyon sèlman. Se lentansyon, depi w gen entansyon sèlman ou gentan twonpe mari w oubyen w twonpe madanm ou. Jenèz 19 vèsè 24. Wi, vwala, ok. Akize, tout sa w di ap itilize kont ou. Egzakteman. Pa bliye. Ok, wi. Nou oblije afiche vèsè a? Wi. Wi, n ap afiche vèsè a pou n ka demanti akize a. Avoka, ti dosye sa m ka jere l, pa bezwen pè. Wi. N ap tann men vèsè a. Jenèz. Alors l'Éternel fit pleuvoir du ciel sur Sodome et sur Gomorrhe. Wi, e de moun sa yo t ap pale, Sodòm avèk Gomò. Wi, wi. Détruisit ces villes, toute la plaine et tous les habitants des villes et les plantes de la terre. Sa se son des expressions. E sè l di w la konsa detwi plant paske lè w gen madanm ou, lè w gen madanm ou, ou twonpe l avèk yon lòt moun, se detwi w detwi plant ki t ap leve nan fwaye w la. E sa l vle di, e konprann nou pa konprann? Aktyèlman E konprann nou pa konprann? Wi. Kiyès w ap kraze? Kiyès m ap kraze nan moman sa? Eskize m, m pa konprann mo kraze a. Wi, ou konprann li pa konprann mo kraze. Kiyès w ap toufouni? Kiyès w ap toupizi? Kiyès w ap fè bagay avè l? Pandan Jenny pa la, paske Jenny pa la aktyèlman. M rekonèt madanm mwen pa la aktyèlman la. E jiskaprezan, m poko janm kraze yon moun depi lè Jenny kite Ayiti a. Ok. Bravo. Mwen gen yon kesyon pou akize Mazora. Wi. Erezman ou pale de kesyon Sodòm e Gomò. Avantaj ki genyen se ke tout sa w pale la, n ap itilize l kont ou de tout fason. E m pa konn kisa k pouse w pou al pale de sa. Poukisa ou pa fè mas isi w al fè mas lòt bò? Poukisa m pa fè mas isi, m al fè mas lòt bò? M ka reponn pou li? Non! E ou sonje Sodòm e Gomò yo te detwi poutèt sa. Poukisa w pa fè l an Ayiti? Èske m ka reponn pou li? Non! Oh! W al fè l lòt bò. M pa an mezi pou m reponn kesyon sa, m bay avoka m dwa pou l reponn. Non, non, non! Nou pa gen okenn dwa. Se nou k ap deside kilè n ap reponn. Bò isit la nou di bagay yo jan nou vle. Nou granmoun. Paske Donk se ou daprè pou reponn a enfòmasyon, kesyon sa. Yo di ke ou prefere fè mas lòt bò ke ou fè mas isi. Ebyen, sa k fè m deside fè mas lòt bò? M pa fè mas isi, paske m e lòt bò a m jwenn gason. E lòt bò a m jwenn gason. Paske pou m fè mas isi, isit, fò m jwenn gason isit. Kounye a, kòm se lòt bò a m jwenn gason, m fè mas la lòt bò. Ebyen, nan menm repons sa a, poukisa ou toujou ap pale masisi mal pandan ke ou menm w ap aplike l? Poukisa m. Ki toujou jwenn li isit, ki toujou jwenn li lòt bò. Poukisa ou chwazi fè l paske w ap pale masisi mal? M ka reponn kesyon sa a? Non! Di m ki masisi m pale mal, epi m ap reponn ou. Ou pale de yon pakèt moun nou konnen. Lonmen non yo. Valéry Vilain, ann ale. Ah, sa vle di, e ou di se masisi li ye. Michel Chatenny. E ou di, sa vle di ou aksepte Michel Chatenny masisi. Ou di l, ou di l. Ah, non, non, sa se ou k di l. Ah, sa se nou k di l. Ebyen mwen menm si m deside di Valéry Vilain se masisi, oubyen Michel Chatenny masisi, mwen m p ap konsome l, m p ap opine. E nou k di e masisi, m pa t konnen. Ok, n ap chèche. M te rele yo pat a modle. Ah, vwala. Ah, Poukisa w di yo pat a modle? Ebyen pat a modle, sa vle di l'eau prend la forme du vase qui le contient. Exactement. Exactement, konprann wè. An fizik e sa l ye, konprann wè. Sa vle di depi l tonbe nan tas la, l pran fòm li. E sa k rele pat a modle. Se yon moun ou ka vire tounen. Sa vle di ke akize Mazora dakò ke li pa fè masisi, li fè masisi. Wi. Men li fè l lòt bò. Piske mòn isi yo se pat a modle yo pa gason, ou pa nan yo. Sa se ou k di l. Men sa w di talè a. Sa se ou k di l. W ap reponn mwen. M di w pat a modle a, se yon ekspresyon ke mwen menm mwen mete, ki di konsa, l'eau prend la forme du vase qui le contient nan syans e jan nou konn jwenn sa. Ann ale! Wi! N ap kontinye. Wi. Konbyen fanm ou kraze Eskize m, m pa konprann mo kraze a. Wi, m pa konprann mo. Konbyen fanm ou fè bagay ansanm avèk li pandan ke ou toujou di ou marye? Ou toujou rele Jenny madanm. Men m konnen w poko marye. Ou rele l madanm ou. Pa gen pwoblèm. M te marye deja men se yon loto m te fè paske depi maryaj la pa reyisi yon loto l ye. N ap vin sou sa, n ap vin sou sa. N ap vin sou sa. Konbyen fi ou kraze pou djòb demokrasi? Pèsonn. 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 Pyès moun li di w sa deja. Ok, n ap kontinye avèk kesyon. Anpil rimè ap sikile ke w kraze Alisha. Ou di l rimè. Kontinye. Èske se vre? Ou di l rimè. E ou di rimè. E ou di rimè. Ou di l deja rimè. Ou di l deja rimè. E ou di li kwè. E ou di rimè. Alo, alo. Vwala. Ekoute. Wi. Ou pa gen dwa a la pawòl si yo pa mande w pale. Wi, ben di rimè. Meyila. Wè. Dam ou te marye a. Dam ou te marye avèk li a ke maryaj la pat rive. Li pat maryaj ankò, li te yon loto. Wè. M pa konnen. Kit se te loto, kit se te maryaj, li pat rive lwen avèk maryaj sa a. Li di li kite w paske w pa konn karese. Se antre sòti sèlman ou konn fè. Wè, vwala, wè. Kisa ou ka di nan sa? Kisa m ka di nan sa? M ka pa pale? M ka fè yon Non! Ou poko ka pale. Reponn mwen, m pa t byen tande, m pa t byen asimile kesyon an. Dam ou te marye avèk li a, li di, li kite w paske w pa konn karese, w pa konn fè lanmou, w pa konn mete l sou sa. Se jis rantre sòti ke w konn fè. Yo pa vle m pale, m pa ka Kisa ou ka di nan sa? Wi, sa m ka di nan sa, se paske dam nan pa t janm di m lè m ap antre sòti a, kisa l renmen. Paske nòmalman, si w a yon moun, fò w di moun nan men sa w renmen, epi moun nan ap aplike l. Kounye a, si w jis. Si w jis annik ale, Ou wè m pa karese w byen, se voup voup m ap fè. Kounye a w ap di m konsa, kounye a si w leve w ale epi babay. Ou konprann? Ok. Li abandone, li abandone fwaye l. Je ne suis pas responsable. Voilà. Kesyon madanm nan. Wi. Yo di ke Bae konn te konn kraze ansyen madanm ou an. Kiyès? E yo menm di, nèg ou konn ap pale de li. Lè w di kraze, sa vle di? Kraze, wi, avoka m nan bezwen eksplikasyon. Yo di ke Bae te konn fè bagay. Moun nan ap pale. Madanm ou an. E yo menm di se li menm ki koz ke ou menm ansanm avèk madanm ou an separe. W ap pale de dam mwen te marye, m kite avè l depi tèl bagay la. Wi. M aprann sa, men se lè fi a te fin kite m. Ke Bae te konn kraze madanm ou. Wi, vwala, vwala, wè. Vwala, non, m aprann sa lè fi a fin kite m. Sa vle di m pa konnen sou rèn mwen an, èske l te konn kraze l oubyen si e lè m fin kite l la. Sa, je ne sais pas. M gon kesyon pou akize Mazora. An palan de fi sa w te marye avè l la, nou konnen trè byen li rele Tamar Rameau. Oh, exactement. Li gen Mercedes Adriana Perez. I know, ah, monchè, wè. N ap fouye. Ou te marye avè l an 2015. Eh, non, 20 septanm 2014, nou kite an 2015. Nou kite an 2015, fevriye 2015. Bon, nou, nou di, nou kite depi 2014, men ofisyèlman se an 2015. Nou fè 3 a 4 mwa ansanm. Nou pa menm fè 3 mwa, maryaj la, nou marye 20 septanm 2014, nou kite 18 desanm menm ane a. Sa vle di menm pa 3 mwa. Ha! M ap ba w dokiman. Si n ap kite kay la, m kwè se te lè barikad te pran, chal te pran dife. Egzakteman, vwala. Madanm, ou byen agimante, ou byen dokimante. Avoka, fò w ouvè djòl ou wi, paske lajan m nan men w. Ou pa gen dwa pou pale. Non, men fò avoka ouvè djòl li, lajan m nan men l. Li pa banm pale. Fanm sa, ou pa la lè w antre lakay ou, li kite on asyèt ak on kiyè. Non, li kite on pè nan chak bagay yo. On pè kiyè, on pè asyèt. Nèt, tout kado yo te banm potko menm dekachte, li al avè yo. Fò pa pale twò fò non paske konnen madanm sa se polisyè li ye kounya sa vle di piske fanm sa ou te nan kay avèl ou te marye avèl. Exactement wi. Ok. C'était la femme de ma vie. Li pote l ale. Sa vle di aktyèlman la ou avèk Jenny ou pa janm marye avèl paske ou panse l ka fè menm bagay la èske e pa vre? Non e poko marye a Jenny an se kòmsi son enstabilite lèm di w enstabilite a se paske lap viv on kote e mwen menm map viv Ayiti e pwoblèm gen la nou gon ti diskisyon antre nou swadizan li pa vle poum vin viv la Swis li menm li pa vle vin viv Ayiti e sa bay on ti pwoblèm mwen menm m kapab di w tout sant daktivite m enterè m Ayiti pou le moman m ka toujou al viv la Swis men pa pou le moman paske al viv on lòt kote kounya la swa la Swis Se kòmsi m ta di w m fèmen karyè atistik mwen oubyen bagay petèt kwizin nan m ka toujou travay avè l la e e karyè atistik mwen pi pi enpòtan pou mwen nan moman sa e se se ladan mwen santi m plis alèz m pa deside men m panse n ap goumen pou n jwenn yon teren dantant oke pou m ta fè l vini pito oudimwens pou l ta vin W ase agimante. Wè omwen pou l paske manman Jenny ap viv Etazini so sa vle di mwen menm mwen di l konsa solisyon an Se mwen m pa opte pou Ayiti a. Mezanmi pataje live la. M ta renmen petèt li vin viv Etazini. Si l vin viv Etazini l ap pi bon pou mwen. M ka monte youn ou de fwa pa ane, pa mwa petèt. Jijman 2 ka sèlman. Men e pa sa k fè nou poko marye. Fanatik Mazora yo rasanble pou n defann Jenny ap viv la Suisse. Kòman fè chak lendi ou vin la yon koka bò kou? Yon koka bò kou? Non se paske le swa m al fè de nwi nan brasri a. Ou te di, ou te jwe pou te di tout la verite. Wi, non. M gon travay de nwi m pa di nou. M gon travay de nwi m pa di nou. Le swa m al fè de nwi nan brasri a. Ok? Sa vle di sa k fè m toujou m gen koka bò kou m nan. Konprann wi. Akize! Men lè wi. Akize! Wè! Èske w kraze Alisha? Jamè. E m pa menm gen entansyon an. Ok. E si w repoze m kesyon si m gen entansyon sa isit la, m ap reponn ou 3 fwa. Akize. W ap poze l? Men Akize. Gen yon bon tan. M ap di w 3 wi. Gen yon bon tan. Wi. Gen yon dam ki di ke li gen pitit pou ou. Wi. Dam sa a, anpil moun ap di ke Mazora se yon moun ki toujou pran tèt li pou le grand Mazora. Vwala. Gen moun Mazora p ap frekante. Se sa l ye menm dayè. Ou gen prèv la, ou konprann mwen? M gen prèv la. Wi. Poukisa ou te fè bagay kapòt avèk madanm sa a? E li arive ansent pou ou. Li di ke ou fè l jete timoun nan. Li di timoun nan pa t janm jete. Non, se te konsantman l. Ok? Paske m pa t ouvè gòj li, m lage bagay yo. Konprann? Poukisa w te fè bagay kapòt avè l? Se sa kesyon an di. Poukisa w te fè bagay avè l san kapòt avè l? Enben, lè m te fè l avè l la, li te fè 2 a 1 avèk kapòt. epi li dòmi. Ou konnen a 4 è di maten, gon dènye bann ki vini. Sa vle di anakounda w kanpe. Epi kounye a nan karese karese, epi m tape san kapòt. Epi, mal la rive, li antann. Bon, e sa yo di, yo di w ki fim. Jiska prezan, jiska prezan, e fò di, pandan w sou dosye sa, fò di depi le 20 jiyè, mwen depoze on kòb nan laboratwa Gama sou Lali pou l vin fè ADN nan, li pa janm vin fè l. Kounye a la, kiyès ki antò? M pa konnen. Jiska prezan, m p ap di l antò, m p ap di l antò. Men mwen, m fè devwa m antanke pè akize. Men fò m di w sa, m te al sou dosye sa, dam sa mawon. Wi, jiska prezan, l pa janm vin fè l. E kounye a la, ki sa l gen sèlman pou l fè ADN nan? On kat vaksinasyon avèk 2 foto. Èske w fè tès sida apre? Aprè? Men wi! Oh, mezanmi, sa m ap. Ki te revele? Non. Oh, mezanmi, negatif. Paske ban m di w, sa w wè k rive la, li rive depi out 2017. Ok. Sa vle di, si m te enfekte, si m te enfekte, cheve m t ap gentan siwo. Pale de akize. Cheve m t ap gentan siwo, ou pa konprann? Pale de Jenny. Wi. Jenny lwen, pa vre? Hein? Jenny lwen. An Swis. Sa vle di, nou pa viv menm kote, li an Swis ou an Ayiti. Wi, pou le moman. Èske w pa panse gen kèk moun k ap kraze Jenny kote l ye a? Il se peut bien. Sa ka rive. Se sèl bagay, se sèl bagay ou pa ka opine sou li. Il se peut bien. E si w konnen? Men, m pa konnen. E si w konnen kisa w fè? E si w konnen kijan w ap reyaji? Bon, m pa konnen, m pa nan e si m konnen, m pa konnen. Si sa rive ou konnen kijan w ap reyaji? Si sa rive? Wi. Men l poko rive. Ok. Kòman aktyèl ti dam ki nan demokrasi a rele? Joana César. Ok. Pa rapò avèk sa, nou gon kesyon pou ou. Pataje live la pou nou 2400. Bon, nouvèl Sa e pa pou nou animatris, jijman. nouvèl E pa la pou ouvè dyòl ou e pou detann kesyon yo. Wè, konprann wè. Ki rele Konprann wè. Joana Ou pa vin César. manje lajan konsa. Ou konprann wi. Wi. Ay m te radote pou lajan la. Mazora, ou pa gen dwa pale lè l pa gen dwa pale. Wè. Mèt Fanfan. E pa Non, on nèg ki rele m wi. Ah, on nèg rele w, ok. Mèt Fanfan. On nèg ki rele m ki rele Achevele. Akize Mondésir. Gade yon avoka. Achevele, m ap pran w talè. Achevele k ap rele m. Mèt Mondésir. Sa se yon lòt avoka pa nou ki rele. Wè, menm moun, gade, menm moun yo ap di avoka pa fè travay li. Mèt Achevele k ap rele m. Mèt Fanfan. Eskize m, Mèt Achevele. Mèt Fanfan. Wi, madam. Akize Mondésir. Wi. Ou te gen yon premye ko-animatris nan emisyon an resaman ke Dakò, ou Mèt revoke, ki al fè pale, ki di ke ou te mande l kouche, l pa okipe w, etc. Men aktyèlman la ou gen yon lòt ko-animatris ki rele Johanne César. Vwala, wi. E n ap gade sou paj Facebook ou, jan w ap poste fi sa a, ok? W ap poste l san makiyaj, sa nou panse de li, sou ki baz? Ok, m pral di w sou ki baz. Reponn byen wi, akize. E se youn nan kesyon m pi byen kontan w poze. Men w ap pèmèt ban m yon ti tan pou m elabore. Ou pa gen anpil tan. Depi sou Ann ale revokasyon vit. jiska. W ap tou ban nou rezon revokasyon an li. Bon, enpe, men ban m di w, nan tout travay gen sa k rele etik pwofesyonèl. Ok. Èske w konnen si Yvner revoke m la, gen dwa chwazi pa di poukisa? Wi. Paske sa rele sekrè administratif. M pa konn si l gen yon lòt tèm, men se konsa m konsidere l. Revokasyon Alisha. Tout sa ki di. Wi. Epi ki pa yo pa pale de li konsidere pou vre. Ok, gade, revokasyon Alisha vini se pa paske li pa pèfòman nan show a. Paske lè m fè videyo a, m fè videyo avèk yon etik pwofesyonèl. M pa oblije di kisa moun nan fè. Mwen sèlman di gen sa k rele enkonpatibilite. Tout moun gen yon diksyonè, yo gen sa, yo gen Google yo ka al tape enkonpatibilite, kisa l vle di. Li ka enkonpatibilite de karaktè, li ka enkonpatibilite nou pa ka antann nou. Menm nan relasyon amourez gen enkonpatibilite. Ou konn a yon nèg ou renmen nèg la men nou pa ka viv, sa se enkonpatibilite li ye. Moun yo pa fè diferans ant enkonpatibilite avèk enkapasite. Enkapasite ou tou wè moun nan li pa kapab. Dayè, si Alisha pat ka fè djòb la, li pa tap rive sou 4 mwa. Depi sou 1 mwa m tap voye l ale. Ok, sa vle di m pa oblije bay tout ti detay. Alisha fè yon bagay nan administrasyon ki pa bon, se mwen menm ki mete fen a sèvis li. Se mwen ki siyen lèt li menm. Dayè mèt televizyon an pat vle m voye l ale. Se mwen ki pran desizyon an paske demokrasi se pou mwen li ye. Ok Sa vle men m ap redi l ankò Alisha se pa kapab li pa kapab fè cho a. Paske l fè 4 mwa si l pat kapab. Dayè li fè konprann ke mwen mwen te mande l, e paske li mande m. Nou tande sa yo deja, ki vèsyon pa w de koze a? Non, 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 ban m tou, kòm ou nan kesyon, ban m tou elabore. Li fè konprann ke se mwen k mande l kouche, li demisyone. Manti, li pa demisyone, mwen k voye l ale. Sa se premye manti a. Ban m di w, ou konn ann Ayiti, lè on nèg, ann di pa egzanp, ban m pran egzanp lan sou Ricardo. Ricardo, ou gen on antrepriz, l ap bay on fanm on djòb pou l kouche l. Se depi avan fanm nan gen djòb la, l ap mande l kouche. Sa vle di, si m t ap, e anplis, si m t ap bay on djòb nan demokrasi pou m kouche moun nan, m pa t ap fè konkou. M t ap annik rele nenpòt ti fanm m abitye kouche, epi m annik di a cheri, e fanm mwen, e mwen plas m ap ba w, m pa t ap fè konkou. Ou pa konprann? Sinon, si m met moun nan nan konkou a, l ka pa bon. Anplis, lè y ap ba w djòb pou kouche w, se pa apre 4 mwa m t ap mande kouche. Se depi avan. Brèf, bon ok, pason, sa rete kesyon, rezon k fè Alisha pa nan demokrasi a, se pa yon kesyon de enkapasite, se yon kesyon de pwoblèm administratif. E mwen k revoke l a men pa m, e.